Gen yon ti bagay, m pa t vle nou ale sou li san ke nou pa konprann li. Se la mission ethnocentrique. N ap fè yon ti chita sou li, yon fason pou nou ka konprann byen ki sa k Ayiti a. Nan yon epòk done, nou jwenn de gwoup sosyal otochtòn k ap goumen nan il la pou yon sipremasi. Se te les affranchis et mulâtres avèk yon fòs endijèn. E kondwi pa Tousen e lòt kondwi pa Rigo. De tandans sa yo, youn t ap bat pou yo enfliyanse lòt. Yo fè plizyè batay, yo pral jwenn dènye batay yo fè se an 1799, kote Tousen Louvèti bat Rigo epi l depòte misye an Frans. Nou tande? Depòte. E pa egzile non, se depòte. Poukisa yo depòte? Se paske Lafrans se metwopòl. Sa vle di nan peyi l li voye l. Li pa t egzile, li voye l nan peyi l, paske Lafrans se te metwopòl yo, yo te apatyen a Lafrans. Ebyen, lè misye depòte, nèg nwè yo pral enfliyanse il la. Tousen pral itilize yon estrateji pou l fè Espanyòl ki te depòte deja yo, Nou tande yon lòt mo ankò? De il la a Venezyela, a Kiba, a Panama, lòt Espanyòl yo te depòte moun yo ki t ap viv sou il la la. Sèlman moun yo te kite, se te milat dorijin espanyòl yo ki pa t gen nasyonalite, sa nou te ka rele dominiken jodi a. Yo pa t vle yo ni ann Espay, yo pa ta ka egzile yo paske yo pa t gen yon nasyonalite espanyòl pou yo ta di y ap voye yo nan koloni espanyòl yo. Anpil ladan yo pa t gen ak de nesans. Mentnan yo te kite yo la. Se Tousen ki pral bay tout moun sa yo nasyonalite fransèz apati de 1797 rive 1799. Enben, Tousen pral itilize yon lòt estrateji, l pral wè ke l gen yon kouch moun defavorize nan men l, mentnan l ap bezwen moun pou l fè kòb. Li pral rele Espanyòl yo pou yo retounen vin nan il la ankò. A kondisyon y ap devni sitwayen fransè. Espanyòl yo pral mete yon kondisyon devan Tousen, yo pral di Tousen, nou dakò pou nou retounen nan il la, men w ap kite nou pale espanyòl, w ap kite nou pratike relijyon e kilti nou. Tousen te dakò avèk yo. Espanyòl sa yo ki te tounen nan il la, yo pa t konsève nasyonalite espanyòl yo, yo te pèdi l imedyatman yo te aksepte retounen nan il la, yo te dominiken. Tankou tout moun te dominiken, paske il la te rele dominiken. Il la te rele Sendomeng. Men, li te apatyen a Lafrans. Nou wè? Imedyatman, Tousen, antanke nwa, enfliyanse politik il la, enben, ou pral jwenn Espanyòl sa yo, ki ofon pa t janm dakò pou yon nèg nwa dirije yo, ni milat dorijin fransè yo pa t dakò pou moun nwa dirije yo, enben, anba anba, y ap mennen ti kout, ti kout, ti kout, ti kout, ti kout pou yo wè si yo ta ranvèse Tousen, pou yo ta toujou domine. Sa rele w etnosantrik. Yo vle se moun ki koulè po yo ki pou dirije, menm lè w ta gen plis entèlijans ke yo. Men yo te tolere Tousen, poukisa? Paske se de gwoup sosyal ki pa t janm zanmi. Les mulattes d'origine espagnole, milat dorijin fransè. Yo wè les noirs au milieu, yo dakò l. Men se pa paske yo te, m te kapab di w, te aksepte l pwofondman. Enben, lè yo depòte Tousen an 1822, Desalin pral pran mayèt lan, sa vle di nwa yo toujou opilan. Enben, yo pral mennen yon kanpay pou yo ranvèse Desalin. Lafrans pral kòmanse pa imilye milat yo, milat dorijin fransè yo, an konprenan ke yo pa bezwen ap chèche pou resanblans avèk lè Fransè, jis pou yo imilye lè nwa, sinon yo konsidere nwa yo plis ke yo toujou. Pou yon rezon, pou yon lòt, paske se te Lafrans rasis, te Lespay rasis. Enben, ki sa k pral pase? Yo te toujou ap itilize nwa yo pou yo konbat milat pa rapò a tandans milat yo. Mentnan, yo te rive sou le pwen pou yo te depòte Pétion, ki te devni lidè dè milat dè zafranchi. Pétion dekouvri sa, yo te gentan bay Desalin lòd pou arete l. Li rankontre avèk Desalin, selon Ti Molero Brutus, li di Desalin, Mon jeneral, men mwen, m konnen ou gen manda pou arete m wi, men pa bliye, lè yo te fin pran chèf mwen ki Rigo, se Tousen ki chèf ou yo te pran. Jounen jodi a yo ka pran m, demen se ve y ap pran w. Enben se la nèg yo pral fè yon akò pou yo konbat ènmi komen an ki se fransè yo. Men èske te genyen yon edikasyon ki te fèt kote milat avèk nwa te santi yo egal jis pou yo te dirije politik il la? Pa t janm gen sa. Yo te toujou rete avèk yon tandans etnosantrik. Sa vle di pwoblèm sa a pa t janm rezoud. Sa pral fè ke lè aprè endepandans lan, Desalin deklare il la Ayiti an 1805, men l pral di nan menm konstitisyon sa a, tout moun rekonèt sou sa yo rele jenetik nwa. Men ou pral jwenn de milat anglèz, de milat dorijin anglèz, de milat dorijin espanyòl, milat dorijin alman, milat dorijin polonèz, milat dorijin fransèz, pòtigèz, tout sa, yo anndan il la. Gen anpil ladan yo ki se pwopriyetè, gen anpil ladan yo ki se sòlda ki te goumen nan endepandans lan. Sa vle di lanmò Desalin ou pa konn kote l sòti. Malgre mwen menm mwen imajine, alò mwen imajine Lafrans, Lespay, Langletè pa t ap janm kite Desalin an vi. Alepòk se pa plis Langletè non. Mwen di Langletè paske Desalin pa t vle yon seri de akò avèk Anglè yo. Alò yo ka konplis. Men pou mwen menm, lanmò Anperè Jan Jak Desalin sòti an Frans e an Espay. Tou kòm jounen jodi an m ka di chak prezidan k mouri an Ayiti, konplo a pa monte an Ayiti. Alò l ka vin egzekite an Ayiti. Men konplo a souvan sòti aletranje pou yon motif kèlkonk ke anpil Ayisyen pa mize yo pou yo ka konprann sa k ap fèt la. Ebyen lè n ap gade, e sou menm mo misyon etnosantrik lan m ye avèk nou wi. Jiskaprezan, ti nèg po wouj, ti nèg po nwa toujou genyen yon diferans. E li reyèl anndan sosyete yo. Lòske se milat ki gen sipremasi a, ki sou pouvwa a, w ap wè ke politik lan li pa menm jan avèk lè se yon nwa. M ap pale nou de enfliyans sistematik, influence de la collectivité, enfliyans, entè-enfliyans. Wè, lòske se yon kouch milat k ap dirije politik peyi a, ebyen w ap wè ke la politique externe des puissances étrangères li plis modere, li plis ba yo mwayen estratejik pou yo kapab reyalize kèk pwojè. Li plis modere ke si se yon gwoup nwa k ap dirije l. Anndan sa nou jwenn jewopolitik, nou jwenn etnosantrik anndan sistèm sa. Si nou kwè m manti, nou fè yon esè. Oubyen fè yon etid pou nou wè. Malgre Martelly se yon prezidan, nou ka di, ki gouvène avèk anpil medyokrite, men politik li a te plis modere. Li te jwenn plis akò entènasyonal yo ke lòske se Jovenel ki t ap dirije. Malgre Jovenel te gen plis vizyon pou Ayiti. Wè, sa vle di kisa? Yon politik estab au cœur de l'Occident, li gen mèt li. Li gen mèt li. Poukisa l gen mèt? Se paske sistèm nan li enfliyanse w, pandansetan ou pa gen defans. Defans gwoup etnik nwa a se yon òganizasyon reprezantativ. Poukisa? Paske ou an lit, ou nan konba avèk de sistèm ke ou menm ou pa enplante, e lè yo t ap fòme yo a, se sèlman siyen sèlman ou siyen, ou pa menm li yo. Mentnan, sèl sovè nou la a, anndan sistèm etnosantrik lan, se fòme dè òganizasyon reprezantatif, òganizasyon de lidèchip kolektif. Sa pral pèmèt ke òganizasyon an gen vi. Si yon lidè tonbe, ap gen 10 milyon lòt ki ranplase l. Se pa yon lidè k ap devan, men se òganizasyon an k ap devan. Gen anpil bagay nou ka fè, nou ka gen yon vizyon, m te kapab di, pour le futur. Poukisa? Paske pouvwa a p ap depann de 5 an, ni 3 zan. L ap depann de yon òganizasyon reprezantativ ki petèt ka dire 100 an, 200 an, l ap travay sou pouvwa a. Malgre sa ap mande yon gwo lit, poukisa? Paske peyi Atlantik Nò yo, yo pa vle bagay konsa. Yo pa vle yon gouvèneman dire plis ke 4 an. Depi sou dezyèm ane w la, yo kòmanse ap dyabolize w jis pou pa eli yon dezyèm manda, yon twazyèm manda, si w pa o sèvis yo. Si w o sèvis yo, tout medya ap fèmen bouch yo, y ap vann pèp la yon imaj de bon moun. Paske w o sèvis yo. Men lè w pa o sèvis yo, depi sou dezyèm ane w la, yo kòmanse vann pèp la yon imaj de yon satan, yon diktatè. Wè, pa egzanp, ou pran Jovenel, se te yon diktatè. Men ou pran Ariel Henry, se yon demokrat. Ou konprann? E menm jan, Duvalier te rele pouvwa l la, la demokrasi, yon pouvwa demokrasi, se pèp la ki ba l pouvwa. Pandansetan, yo te di Aristide se yon diktatè. Èske n la? Sa vle di, lè w bon pou yo, ou se demokrat. Ou se yon demokrat modere, ou se yon demokrat pwogresis. Mentnan, tout bagay prale byen, w ap jwenn tout medya ap chante bravo pou ou. Men lè w pa bon pou yo, menm lè w te bon pou pèp la, ou pa bon pou yo, enben w se yon diktatè, yo fè menm pèp sa a ankò soulve kont ou. E konsa bagay la ye, e konsa l te ye, m panse e konsa l ap toujou ye. Alò, c'est la responsabilité de chaque société, de chaque peuple pou yo òganize yo de manière démocratique, yon fason pou yo ka edike timoun yo, kit yo te milat, kit yo te nwa, pou yo edike yo, pou yo travay en faveur de la communauté. Si nou rete nan hing-hang sa a, kote n ap joure nèg milat la yo, ah, nou se milat, nou se siwo-libanè, nou se sesi, enben, kisa k pral pase? Yo gen byen yo anndan peyi a, y ap travay pou kominote entènasyonal la paske yo bezwen asire, sa yon tandans ki jis li ye, yo bezwen asire lavi yo. Mentnan, pèp la p ap ba yo sekirite paske pèp la wè yo kòm ènmi, enben, fòk yo chèche asire lavi yo, e pou yo asire lavi yo, yo oblije peye yon gran pri. Pri sa a se resous peyi a, se avantaj komèsyal yo, bagay ki te ka bon pou ou, mentnan yo oblije bay li jis pou yo ka asire lavi yo. Ou pa fè yo santi ke yo se Ayisyen, yo pa, pou yo, pou ou menm yo pa Ayisyen, mentnan yo se etranje, enben y ap souse w. Ou konprann? Fòk ti nèg nwa sispann manipile pèp ayisyen, fè yo konprann ke milat lan pa Ayisyen tou. Kòman l pa Ayisyen an? Kòman l fè pa Ayisyen? Èske se nèg nwa sèlman ki te goumen pou endepandans peyi Dayiti? Jamè. Ou gen dè milat dorijin anglèz, dè milat dorijin espanyòl, dè milat dorijin polonè. Malgre majorite milat dorijin espanyòl yo pa t goumen an favè de lendepandans, men gen ladan yo ki te goumen kanmenm. Gen ladan yo ki pa t rete bwa kwaze. Gen ladan yo ki te vin aksepte Ferrand, e m te ka di yon jeneral fransè ki te mawon nan pati lès la. Jis apre, men avan yo aksepte l la, yo te fè l pase plizyè tray, yo te touye plizyè sòlda fransè avan yo te vin aksepte Ferrand, pou Ferrand te kache lakay yo. Jiska larive de, m kwè Ferrand mouri avan menm larive de Boyer. Nou konprann? Sa vle di fò nou sispann, fò nou chèche kanalize yon sistèm edikatif ki pou pote amonizasyon anndan etni yo. Ayisyen pa dwe konprann ke se Ayiti, se pou moun nwa sèlman li ye. Se pa vre. Mo sa a, n ap peye l byen chè. Lè nou fè konprann gen yon peyi ki apatyen aux hommes noirs. Non, ou pa an Afrik. Menm Afriken yo kounye a la, bon, m kwè yo twouve yo nan difikilte pou yo di sa. M pa bezwen di w pou nou menm k ap viv ann Oksidan. Gen moun ki gen dwa di konsa, a, se yon kanpay Richard ap fè. Non, m p ap fè kanpay non, m ap di nou bagay yo jan yo ye a, sispann avèk ti mantalite peyi nwa, peyi nwa, peyi nwa la. Non, nèg nwa ka viv nenpòt kote, il suffit que li apòte des valeurs à la société, à la communauté. Pa egzanp, anndan Repiblik Dominikèn, li gen 2 tip de valè y ap tann nan men w, yon valè sosyal, yon valè ekonomik. Si w pa ka pote yo, enben se chèche w vin chèche, yo wè w kòm yon moun ki pa dwe la paske yo se yon peyi pòv. Yo se yon peyi pòv ki gen yon pakèt moun mizerab ki bezwen lakay yo. Mentnan, se chèche y ap chèche, alò yo pa ka ba ou tout sa yo ap chèche. Non. Mentnan yo di fòk ou apòte valè. Si nou vin la nou p ap òganize nou pou nou apòte valè, ni lakay nou ni okenn kote. Gen yon kesyon m te poze avan yè, m di, sipoze yo ta bay Ayisyen le paradi pou yo dirije, sa yo pral fè ladan l? Ou konprann? M di, men, si yo ba nou Ayiti, yon si bèl peyi konsa, yon si bèl peyi konsa chaje. Gade, Ayiti, estratejikman, se richès. Estratejikman, Ayiti se richès. M pa bezwen di w pou resous li yo ankò. Vwala ke nou pa ka dirije l, bon, se yon paradi li ye. Li nan men nou, nou pa konnen, nou fè l tounen lanfè. Nou panse ke Bondye pral lage nou nan paradi l lan anlè a, epi tou, pou nou kraze vit kay ki fèt an kristal yo, epi pou nou touye bèf yo, ki konn bay lèt ak myèl, touye myèl yo anlè a, ki konn bay siwo, paske se sa nou di. Nou ta pral detwi siwo yo, detwi myèl yo, touye bèf yo, pou pa gen lèt ak myèl anlè a ankò. Nou t ap kraze tout kay ki fèt avèk kristal yo ak kout wòch, mete dife. E sa nou ta pral fè? Èske nou panse Bondye fou? M pa panse Bondye fou. Sa se imajinasyon pa m. Petèt li ka fè yon mirak nan vi nou, li chanje nou, men si se jan nou ye la, nou espere le paradi, mwen m ta mande kisa nou pral fè anlè a? Kisa nou pral fè nan paradi a? Nan paradi sa a n ap tann pou Bondye pran nou pou l mete nou ladan l lan. M ta mande l. Se konsa, n ap di tou piti, nou koupe videyo sa la ankò.